Ou se yon moun, ou pa egziste. Ce que vous faites, ce que vous dites, ce que vous êtes, vous n'existez pas. Antouka. Li p ap sèvi w anyen pou gen rezon epi kè w pa kontan. Depi nou toulède ansanm, toulèjou se te alide. Pou sa pa deranje m, lè mwen ak Kisa w renmen Hervé kòm husband an? Se bèl kesyon wi. Mwen, sensèman, m pa panse misye ap rive nan nivo sa, nan nivo pla sa. Paske moun mwen te konn an 2015 m t ap fè buzz avè l lan, se pa li k la. M ap pale klè! Ebyen grenn nan mouda w. Paske depi nonm site mal, m ap foure pye m nan mouda w. Jesus is Lord! Gen moun nan men w. Oh, kòman l te ye? Boulakyèt manman w! Sa vle di se nèg ki pa konn fanm misye ye. Ou pa konn fanm, ou se yon ti vagabon, ou konprann sa m vle di w, ou se yon ti masisi, ou pa konn fanm. Paske nèg ki jènjan, ou se yon fo jènjan. M pa konprann li. Li pa sen e sòf. Paske nèg ki jènjan tout bon, menm lè l flanbe mwatye fanm nan mond lan, li p ap janm al nan baz oubyen li p ap janm monte sou fowòm pou l ap bay manti sou bwa l, oubyen menm lè l ta flanbe vre, li p ap janm vin di l flanbe. Nèg ki jènjan tout bon. Moun yo bèl mezanmi. Anyen pa deranje. Anyen pa deranje. Patoto apa nèg la twò timid. Lè yon nèg kole sou mwen men menm toujou manyen grenn ou, m pran pwa zozo. Ou konprann? Paske lè w di m enterese avè m, ou bezwen plumen m, m manyen pwa, m manyen grenn ou, m pran pwa grenn ou, m peze l pou m konnen. Ou konprann? Pou m wè si w gen pwa. Ou pa gen pwa, ou p ap kase do m. Ou p ap met do m atè. Paske mwen menm anvan yon nèg monte sou vant mwen, m peze grenn ou pou m konnen si w gen pwa nan devan w. Bon, ou konnen. Lè w damou konsa. Ou abitye a nèg, ou abitye a nèg la. Lè w damou konsa, wi. Lè w resi wè a nèg la. Ayiti m ap viv. M konnen se sa w ta pral di m. M te gentan konnen. Donk lè w resi wè a nèg la fò w timid. Monchè. M poko janm wè yon moun enbesil konsa. Chak sa w mande l ba w yon lòt bagay. Se sa la reyalite. Dezyèm reyalite. M oblije plumen avèk on moun pou wè l pa gen zozo nan devan l. So sa vle di m te pran pwa zozo l. Li pa gen zozo pou mwen. Nèg la twò mawozo pou ou. Sa la tou la renmen gwo zozo. Ou wè n ap konprann, nou ka konprann. Chak lè zozo a monte gade m pase kout lang. Mwen nèg la rele kou bourik yè. Yeah. M bezwen lòt nèg la, ou konprann, pou m pran modèl bwa konsa. Pase sa ba l enèji, gade l enève, ògèy dòm, ògèy dòm, y ap pale de madanm mwen, yo te koupe madanm mwen. Men m mete pou ou. Ou konprann? M bezwen yon lòt nèg la wi. Ey apa w pa abone avek paj la poukisa menm oh. Deplase. Fè bò isi. Ale, ale, ale. Deplase w kote m nan.